An nou sispann jije pou Bondye li menm li pa jije nou. An nou manyen retire bwa ki nan je pa nou pou nou kapab wè, pou nou retire ti pay ki nan je frè nou. Paske pawòl la di konsa, lè nou fè l konsa, se ipokrit nou ye. Anpil de fwa nou bezwen retire ti pay ki nan je frè nou, men nou menm nou gen yon gwo tonton bout bwa nan je nou. E pawòl la fè nou konnen ipokrit, retire bwa ki nan je pa w la avan kounye a w ap ka wè pou retire ti pay ki andedan je frè w la. Kisa m vle di? Lè n ap li nan liv Neyemi, n ap wè kote ke Neyemi li menm, lè w ap li nan istwa lavil Jerizalèm, lè l te tonbe nan gran lawont, kisa ki te vin pase? Kote ke moun ki te gen mwayen yo te arive pran sa pòv yo te genyen, sa k fè sa? Paske pòv yo pa t gen manje pou yo te manje. E depi se bagay yo te genyen, tankou jaden, tè, bèt, yo te fè moun sa yo mete yo nan ipotèk. Sa k vin pase? Neyemi tou, fanmi Neyemi, sa te pase avèk Neyemi, sa k vin pase? Neyemi, avan li al di moun sa yo pou yo bay moun malere yo sa yo te genyen an, li menm tou li remèt pa l yo avan. Li remèt yo avan, avan l vin di sa, paske anpil de fwa mwen menm, m se yon vòlò, m toujou ap di lòt la kite vòlò, e mwen m pa chache kite vòlò anvan. Avan pou m di yon lòt moun kite vòlò, fòk mwen chache kite vòlò avan. Avan m retire ti pay ki nan je moun nan, fò m gade pou mwen m gon gwo tonton bout bwa, yon gwo tonton bout bwa ki nan je pa m nan pou m retire l, pou m ka wè, pou m retire ti pay la ki nan je frè m nan. A vle di an nou sispann jije moun. Paske lè nou fè l konsa se ipokrit nou ye. Lè ou menm ou gen yon pwoblèm, lè w ap viv nan peche, toujou bat pou soti nan peche a avan ou di lòt moun soti nan peche. Avan ou fè yon bagay, toujou bat ou menm pou retire sa ou genyen nan ou menm nan pou di lòt moun retire l. Nan levanjil, nou pran l kòmsi se yon bagay pou nou di bon, se yon bagay de gras li ye. Se yon bagay kòmsi nou mete l nou di bon, levanjil gratis. Men lè w vin gade, levanjil pi chè pase sa ou wè ou pa ta konnen. Levanjil pi chè paske levanjil mande sakrifis. Levanjil mande sakrifis. Pa janm panse ke pou di levanjil pa yon bagay ki di. Levanjil la se yon bagay ki di men li pa enposib pou nou fè l. Depi ou mete nan ou menm ou di mwen vle fè levanjil, m ap fè l. Paske se levanjil ki pi bon chemen, pa gen lòt chemen. Ou menm mwen vin di sa jodi a, fè levanjil. Epi toujou bat pou viv nan santifikasyon, paske pawòl la di, viv an santifikasyon a Letènèl. Bondye beni nou.